Twazyèm seksyon Chanlat pa ka di yo rete nan tè plat. Paske pou tèlman gen mòn ak ravin ak falèz, se tout on pwoblèm pou chita sou on chèz. Lè w tande y ap plante sekle nan tè pandje sa yo, ou pa bezwen mande m kòman yo travay di. Donk se nan gwo redi pou yo fè yon ti pwa, yon ti diri ak yon ti kawòt. Men tou sa, se twokèt wi nan mizè moun Chanlat. Chay la s on chèf seksyon ke yo rele Djouman, yon visye, yon vòlè, yon chat, devorè, piyajè, sibèlgwen san manman. Depi Djouman piti, Djouman se sanzave. Dayè, tonton Menvil, on granmoun ki save, te di manman l konsa. Veillez, petit garçon, car respect je vous dois, il est plein madichon. Djouman pa pran tan pou l vin chèf seksyon. Li mete ak jij, apantè, resevè, yonn ap ede lòt nan zafè vòlè tè, jouskaske Djouman vin gon kokennchenn bitasyon. Lè w tande misye ap fè konbit, li rasanble abitan, manman, papa, pitit, yo travay pete fyèl, yo pa travay pete ren. Ou konn sa l ba yo manje? May moulen ak kleren. Men anplis de chèf seksyon, Djouman se gwo ougan. Se pou sa moun yo genyen laperèz. Yo konprann li ka kraze yo tankou pinèz. Si yo fè yon mouvman, li kapab kraze yo an migan. Depi w tande yon ti abitan malad, te mèt se yon ti maltèt, Djouman gentan parèt. Il y a deux zombies. Un zombi à gauche et un zombi à droite. 17 goud, 17 kòb. Tou sa antre nan pòch. Men nan tout kraponay ki sou do abitan, gen yonn. Frè Nòvilis ki pa janm espantan. Nòvilis di, mwen menm, kote m ka nan eskonbit? Lè Nòvilis malad, l al nan bouk, l al nan klinik. Bagay sa anmède Djouman pi mal pase yon chwal ki gen tik. Tout moun nan kanton an, granmoun kou maymay konnen yon bon maten ap gon deblozay. Yon aprè midi, Djouman mete l byen fre. Misye kraze yon rechany. Je pyè misye klere tankou miwa dèzanj. Li pral fè lademann pou manmzèl Mariyanj. Depi Djouman parèt avèk yon boutèy diven, tout moun gentan konnen ki sa l pral fè. Djouman parèt, li di, Mariyanj chè, nan tout fanm mwen konnen, se avè w m ta fè yon ti afè. Mariyanj di, Kisa? Ou gen kat fanm, 15 timoun anbazaj k ap mache toutouni nan fredi kou chalè, epi se mwen menm pou vin detounen? A non, sa se pa lizay. Djouman di, L'erreur est dans l'abdomen de l'homme. Pa koute ta kòlè, se jenès ki nan kò m. Viens donc, Marie-Ange, ne fais pas de l'orbeille. Viens donc dans le fin noir, mais viens donc dans le deuil. Marie-Ange di, mwen m pa konn si w soud oubyen si w sòt. Bèl pawòl ou antre nan yon zòrèy, li soti nan yon lòt. Mwen menm yon sèl bagay m konnen, dayè m deja reponn konpè Nòvilis. Djouman di, frenk, frenk, frenk epi frenk ankò! Jodi a fò m konnen pou ki m se otorite, fò m konnen pou ki m se ougan, epi nan peyi isit m ap gade si m pa sèl kòk chante. Li fann kay Nòvilis. Li jwenn malere a t ap dòmi, li leve l, li arete l, li sentre l tankou yon bèf ki nan jouk. La menm, li pran chimen nan bouk. Li vin kontre avèk Sonson k ap pase. Sonson di, A, Djouman, sèt fwa si fò m di w sètase. Pou ki rezon, pou ki lakyèl ou oblije arete Nòvilis? Li di, M arete l pou keksyon kominis. Abitan ki te la bezwen konn sa k pase, y ale kay Mariyanj. Yo jwenn manmzèl chita, kè bòbòz. Mariyanj di, yo mèt desann nan bouk ak Nòvilis, y ap mete sann sou li, yo p ap jwenn kominis. Sonson di, Kisa w ap di? Men, se pa yon maladi, se yon gwo mo politik. Sonson konn sa l ap di, paske l te fè 3 mwa nan prizon pou mache pye atè nan mache Salomon. Sonson di, m wè yo pran yon ti jenòm la, malgre tout moun ap di fè pa l, yo fize l la gran jounen devan katedral. Maryaj di, oh, pou m pèdi Nòvilis? A non, sa se jamè de vi. Maryaj leve, li pran chimen dekoupe. Abitan ki te la swiv li pye pou pye. Yo vin jwenn Jouman k ap travèse yon larivyè. Yo di, Arete! Kite nonm nan ale! Olye Jouman fè sa, Jouman rale yon revolvè, li lage yon plon gaye, gaw! K al pran Sonson ant Salyè e Valyè. Men tou, se dènye malveyan li fè nan vi l. Paske, dat dat m ap pale avèk nou la a. Olye Jouman fè sa, Jouman rale yon revolvè, li lage yon plon gaye, gaw! K al pran Sonson ant Salyè e Valyè. Men tou, se dènye malveyan li fè nan vi l. Paske, dat dat m ap pale avèk nou la a, Jouman poko rive lavil. Abitan Chanlat pa janm di sa k pase. Men tout moun konnen Jouman trepase. Mèsi.